Ou wè gen de manman pitit ou te genyen. Kòman? Ki vin ex ou, alò pou m byen di w e pa tout non. Sa misye di la? M pa konprann. M pa di w fè eksè. Si w genyen, ou ka bay sa. Poukisa? Men ou pa tounen a sa. Madanm mwen twonpe m. Poukisa? Maten la m wè l leve l ap kriye l vin met ajenou l nan pye m, o cheri padone l li p ap fè sa ankò. M di cheri leve atè a ou pa sal kò tande. Lè m te pran w m pa t janm met nan tèt mwen ke ou p ap janm twonpe m non. Sa misye di la? M pa konprann. M di dayè ou pa premye moun ki fè sa. Mwen kote w wè m ye la m pa gen pwoblèm a nenpòt moun depi w vle w ka bat mwen. Poukisa? Wi, si se pou bat ou ka bat mwen depi w pa tiye m. Sa misye di la? M pa konprann. Men, m ap manje w. Depi w wè Jan Wobè yo pa pral pou konn yo non. Poukisa? Pafwa nèg la konn fin pou yon fanm li fè kenenpòt de twa timoun avè l li pa gade yo non. Sa misye di la? M pa konprann. Epi sa k touye m plis la, l al pran lòt fanm a 6 pitit pou l okipe ki pa menm pou li.